Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue à What's Up Haitian. Aswè a, m pral janbe nan kreyòl paske sa m ap di a, m vle tout moun konprann li byen. Nou pral rantre nan yon sijè la de yon nouvo lwa ki pase. Li pa si tèlman nouvo ke sa, men se yon lwa ki fèk pase kounye an la, ki pral trete dosye taks pou Ayisyen e isit e Ayisyen ki ann Ayiti depi yo rezidan ameriken oubyen yo pran sitwayènte yo. Sa se yon bagay ki pral manyen lajan nou, m konnen jan tout Ayisyen trè, depi se afè pòch yo, fò nou fè atansyon. Donk kounye an la, tout nèg te konnen ke yo t ap travay yon jan, moman an rive pou tout bagay sòti oklè, paske Ameriken yo parèt avèk yon lwa la, se pa pou Ayiti sèlman, se atravè lemonn, pou yo ka kontwole lajan k ap rantre sòti Ozetazini, e difèt, y ap kontwole tou pou IRS, pou Leta ka asire ke tout kòb li vini. Nou gen yon gwo envite aswè a la a, ki se mesye Pierre Saliba, ki pral ba nou tout detay, tout moun konnen li, se nèg ki ede anpil Ayisyen file tax yo nan Miami a, e moun ann Ayiti sèvi avèk misye. Bienvenue, mesye Pierre Saliba, pou aswè a. Pierre, merci beaucoup pour l'invitation. E nou vle di bonswa a tout kominote What's Up Haitian. E pli presizeman, nou vle remèsye Elizabeth ki te mande m pou m te vin lan show a. Ok, mesdames et messieurs, merci, à tout à l'heure. Imaginart Media Productions, marketing at its best. Bon, m ap rele w Saliba, paske si nou tonbe di Pierre la, tout moun ka mele. Saliba, tanpri, eksplike kominote a egzakteman ki lwa ki pase e ki jan sa pral afekte yo. Bon, e lwa sa a, se pa yon lwa ki fèk pase, se yon lwa ki kòmanse prepare depi an 2008. Men si nou fè yon ti rekil, depi apre September 11, e gouvènman e ameriken vle wè ki kote lajan ap sikile à l'intérieur du monde entier. Yo vin pase yon pakèt lwa ki basically ba yo anpil fasilite pou yo kontwole sikilasyon de lajan, de prèske dans le monde entier. Paske si ou pa fè tranzaksyon avèk bank e amerikèn yo, an un sans ou pa egziste kòm yon peyi. Donk, depi 2000, September 11, reyèlman vre, gouvènman ameriken kòmanse mete anpil garde-fou pou yo wè non sèlman ki jan lajan ap sikile, men ki moun ki p ap peye taks, ki moun ki p ap peye taks. Kiyès ki responsab sa Ozetazini? Se IRS. Donk, IRS depi September 11 kòmanse revamp e computer yo. IBM mete yon sistèm pou yo ke reyèlman ki vin fully operational an 2008, 2009. Si w gade kounye an, si w ranpli yon tax return 3, 4 an de sa, ou te fè yon erè ladan, li te konn pran 2 a 3 zan pou yo di w gen yon erè lan return nan. Kounye an, si w ranpli yon tax return jodi a, lan mwens de 3 semèn, ou resevwa yon notis, gen yon bagay ki wrong. Jis pou montre w kijan sistèm lan vin trè fonksyonèl. E kounye an, tout sistèm lan jwenn ansanm. Donk, kounye an la, mesye yo vle ale ekstènman. Kisa m di pa sa? An 2010, prezidan Obama siyen yon lwa ke yo rele FATCA, Foreign Act Tax Compliance. Kisa l fè? An yon sans, li mande tout bank, gen prè de 167 peyi ki pral sinyatè ak la. Gen prè de yon dizèn ki siyen l deja. Kisa l fè? Li mande tout rezidan e tout Ameriken k ap viv dans tous les pays du monde ki pa t janm repòte tax return yo, gouvènman ameriken pa konnen ki kote yo ye, men kounye an, bank yo pral repòte ba federal gouvènman ameriken, ki se IRS, ki kòb ke moun nan gen lan kont an bank sa. Depi w se yon rezidan, ou se yon Ameriken, bank lan sipoze repòte de la menm fason ke bank Ozetazini di IRS ke Pierre Liotto gen 10 dola enterè lan Wachovia, lan Chase oubyen lan nenpòt ki lòt bank ou lan Citibank, bank amerikèn, bank dans le monde entier yo pral repòte ba gouvènman ameriken tout dokimantasyon sa yo. Bon, m konprann, men Ameriken an m konprann li, ou ale nan bank la, se yon paspò w bay, yo konnen se Ameriken, men rezidan ameriken yo ki ann Ayiti yo menm, lè y al labank, se papye Ayiti yo bay. Labank lan ki jan pou l fè konnen ke se yon rezidan ameriken li ye li menm? Lwa a te pase an 2010. IRS pa t janm ko fin mete regilasyon yo deyò. Ant premye ou dezyèm semèn mwa janvye a, yo mete 547 paj deyò, ki defini tout pwotokòl yo e kijan lwa a pwal aplike. Depi 2 zan, tout kontab konnen ke lwa a la. Men, se pa yon lwa ke FATCA vin fè l pli difisil kounye a paske bank yo vin involve. Men depi m lekòl an 1980, si w gen yon kont an bank Ozetazini, ou repòte l ba gouvènman ameriken. Men si w gen yon kont an bank dans tous les pays du monde, ou sipoze repòte l ba gouvènman ameriken. Qu'est-ce que ça veut dire? Lè w parèt e an Ayiti, ou ouvè yon kont an bank, ou bay nenpòt ki dokiman. Yo, se avèk dokiman paspò w ke w bay, se konsa ke yo ouvri kont lan. Lè w parèt isi e Ozetazini pou yo ouvri yon kont an bank pou ou, kisa yo mande w? Paspò, oubyen kat didantite, oubyen lisans ou. An jeneral, kounye an, depi 4, 5 an, si w wè, si w pa bay paspò a, yo p ap ouvè kont an bank lan. Si w se yon rezidan oubyen yon Ameriken, gen yon fòm espesyal yo fè w ranpli. Si w se yon non rezidan konplètman, gen yon fòm espesyal ke yo fè w ranpli. E l trè difisil kounye an pou non rezidan ouvè kont an bank Ozetazini si yo pa konfòtab avèk kòb la. Mentnan, menm lwa ki aplikab Ozetazini an, se menm lwa ki pral aplikab an Ayiti. Ki vle di ke gen de fòm byen preskri, tankou fòm pa nou an. W9, W7, W8, ke moun nan pral oblije ranpli an Ayiti, e se menm fòm sa a bank yo pral transmèt ba gouvènman ameriken. Kounye a, si yon moun antre nan yon bank e an Ayiti, yo mande w si w se rezidan. Ou di non. Ou di si w se ameriken, ou di non. Ou bay paspò e ayisyen an. Bank lan fè sa yo rele due diligence. Paske IRS di w know your customer. Bank lan gen yon chwa pou l, si l pa santi l konfòtab avèk moun k ap ouvè kont lan, li gen chwa pou l pa ouvè kont lan. Menm isi Ozetazini, yo pa bezwen ba w pou ki rezon ke yo pa ouvè yon kont an bank. Donk, si bank lan ba w tout dokimantasyon an e volontèman ou ranpli l wrong, sa se pwoblèm ou avèk bank lan. Bank lan kounye an gen dwa aksepte ou pa aksepte kont lan. Men qu'est-ce qui va se passer maintenant? Lè w pase isi Ozetazini, si w gade byen lan airport la, yo swipe paspò w la. Paspò w la gen yon nimewo avèk non w sou li ki idantifye a sosyal ou. Lè yo swipe alien card ou, se non w, se foto w avèk yon nimewo espesyal ke li ye. Gouvènman ameriken depi 2004 ap basically mete ansanm tout mouvman tout rezidan e tout ameriken. Lè nou di e ameriken, ameriken an konnen li sipoze ranpli return. Rezidan an pa rann li kont ke depi w te gen alien card ou, ou gen social security, tout sa w fè kòm income dans le monde entier reportab au gouvernement américain. Anpil nan rezidan pa janm kon konprann sa. Yo konfonn imigrasyon avèk taks. Imigrasyon diferan, ou se rezidan ou pa ameriken, gen benefis ke w pa genyen. Men depi w se rezidan, total income ou, enterè income, dividend ou dans les pays du monde, reportab au gouvernement américain. Si w rent kay an Ayiti, li reportab au gouvernement américain. Si ou fè yon travay an Ayiti, kòb ou fè an Ayiti a reportab au gouvernement américain. Donk, se sa ke sistèm lan kounye an rive lan pwen, nèg yo mete tout garde-fou an plas yo, e kounye an, en un sens, yo vin deputize bank yo, pou bank yo te ba yo dènye pis enfòmasyon ke yo te manke a, se kont an bank yo, se sa bank dans le monde entier kounye an pral fè. Men sa se lè w ap ouvri yon nouvo kont oubyen si w gen yon kont ki te la? Paske gen yon seri de biznisman ann Ayiti, sa fè kanmenm 40, 50 an ke yo gen biznis yo, se pa kounye an y ap louvri kont. Tout kont ki te la yo, ou pral oblije refè menm papye yo pou yo. A zewo. Menm kont, menm Ozetazini, si w sonje byen, Bank of America te gen pwoblèm. E Mellon Bank te gen pwoblèm. Citibank te gen pwoblèm. Gen yon pakèt bank ki te gen pwoblèm avèk fiskalite e amerikèn. Paske moun nan rantre la, li te bay fo paspò. M konnen gen moun ki rantre la dans tous les pays du monde ki bay, gen moun ki gen 7 paspò, gen moun ki gen 6 paspò, 5 paspò. Ou pa ta kwè sa, m gen kliyan m ki gen 7 paspò lan men yo. Donk, pafwa ou oblije repòte pou yo lan 4, 5 peyi, men sa k pa, se doub taksasyon ki pa egziste. Lè moun nan volontèman ba w yon fo enfòmasyon, li difisil pou konnen se yon fo enfòmasyon. Men kounye an, jan yo fè l, lè 167 peyi pral siyen menm pwotokòl la, Lafrans deja ap prepare yon FATCA. Langletè ap prepare yon FATCA. South Korea ap prepare l. Litali ap prepare l. Kanada. Le pourquoi, yo rann yo kont ke nonb de rezidan ke yo genyen dans le monde entier ki pa peye taks, li lan avantaj yo pou tout met tèt yo ansanm pou yo kolekte taks ke yo dwe yo. Donk, kounye an la, m panse ke fò nou mennen sijè a yon jan pou Ayisyen yo konprann li, paske afè taks se yon dosye ki trè konplike. Men, ann pran egzanp, yon chofè taksi ki isit, misye rasanble ti kòb li, misye li konstwi yon 3 pyès kay Ayiti ke l ap louwe, misye achte 2 kamyon ke l mete o sèvis, epi tout kòb sa yo, se biznis, se kach y ap depoze pou li nan yon kont an bank ann Ayiti. eksplike yo kisa k ka rive yo e ki mezi pou yo ta pran. Bon, lè w gen yon kont an bank ki ann Ayiti, w ap lwe yon kay, yo depoze kòb la pou ou. Ou achte de twa tax souvren ann Ayiti k ap fè tap tap. Yo depoze kòb la nan kont an bank pou ou. Depi kòb la rive a 10 000 dola a nenpòt ki moman pandan yn ane, ou sipoze di gouvènman ameriken lan fòm espesyal ki ou repòte bay an jen, le 30 jen ki deadline lan, pou di yo ke kòb la te la. Li pa taksab, kòb la pa taksab, se enterè sou kòb la ki taksab. Men lè kounye an ou pa repòte kòb la lan tax return ou pou di ke kòb la egziste lan fòm espesyal, penalite yo kòmanse a 10 000 dola pou chak kont. Ki vle di ke si w gen 5 kont lan 5 diferan bank e an Ayiti, chak gen 10 001 dola lan yo, ou sipoze repòte chak endividyèlman. Kounye an gouvènman ameriken gen dwa penalize w 10 000 dola pa kont ke w pa t repòte retwoaktivman. Se poukwa pandan lè Bush te la, Prezidan Bush te la, li te fè yon premye amnisti, yon dezyèm amnisti. Prezidan Obama ap vin avèk yon premye amnisti. Sa amnisti yo ye? Yo te di nenpòt ki moun ki konnen ke w an defo de la lwa pou vin pote tèt ou ba gouvènman ameriken e y ap fè dè aranjman avè w. Amnisti a fini depi an septanm ki sot pase la e IRS pa renouvle amnisti a. Ki vle di ke penalite yo kounye an at maksimòm. Ban m ba w yon senp egzanp. Si tu te souviens, UBS, sou prezidan Bush, gen petèt pou la premyè fwa, yo mande kont an bank an Swis de sèten rezidan e ameriken. Sa pa t janm fèt. Bank Swis yo te tèlman kache lajan byen, ou pa t ka jwenn lajan an. Qu'est-ce qui s'est passé? Prezidan Bush ale lan kòt, au plus bas niveau. Isi a Miami, yo gen kòz. Tout moun panse ke Swiss Bank pwal ale lan kòt avèk gouvènman ameriken pandan 100 an, 200 zan. Nèg yo pa fè tèt di, yo kòmanse bay gouvènman ameriken lis de moun ki gen kont an bank. Lè prezidan Obama monte, l akselere bokou pli lwen. Kounye an yo bay prè de 3000 ou kounye an yo prè de sou 10 000 e kèlke non. Gen yon senp egzanp ke m toujou pran. Gen yon pwofesè lekòl ki te retired at Naples, Florida. Fi a akimile prè de 400 a 500 mil dola pandan lèzane. Yon pakèt. Li gen mari l ki te mouri, ki te kite yon bèl ti kòb pou li. Gen yon gwoup nèg ki soti an Swis ki ale a Naples, UBS. Yo pran lajan an, yo envesti l pou li an Swis. Qu'est-ce qui s'est passé? Li pa janm di kontab li ke kòb la la. Li pa janm repòte enterè a ke kòb la genyen. Lan lis, lan premye lis non 3000 moun ke yo bay la, non fi sa a te ladan malerezman. Non sèlman kounye an li pèdi 400 mil dola an penalite, li dwe gouvènman ameriken prè de 200 mil dola. E l gen 67 an. Yon senp ka, wi. M ba w yon ka ki pi senp lan. E nou gen ka lan ofis nou an kote ke moun ki dwe gouvènman an, si tu te souviens, lan 3 dènyè zane yo, san gouvènman ameriken pa fè anyen, gen prè de 7000 moun ki peye prè de 2 bilyon dola an taxes, pa menm taks non, penalite. Paske yo oblije refè return yo 6 an, 7 an, 8 an an aryè. Moun yo pa konnen lwa. Men gouvènman ameriken toujou di w, nul n'est censé ignorer la loi. Se poutèt sa ke ou gen yon kontab. Mentnan, gen yon ka k vin nan ofis mwen an. Kontab la konn trè byen ke moun nan gen kont lan bank a Swis. Li pa janm deklare l. Li touche pou l fè return nan. Nan kesyon ke l poze moun nan, li di wi, nèg la di l wi m gen kont lan. N ap asiyen kontab la kounye an e n ap gen genn koz. Paske si w di moun nan, li sipoze repòte l pou ou. Paske si Pierre Liotto pa konn lwa, l al wè yon moun. Si w pa ou malad, w al wè yon doktè. Donk si w al wè yon kontab e ou ba l tout enfòmasyon an, si kontab la fè sa k pa sa kounye an, se li ki responsab. Donk se poutèt sa ke kounye an, sa k pli enpòtan se kisa lwa ye, kote l pwale e kijan l pwal afekte patikilye e biznis. Paske gen de volè lan lwa, patikilye e biznis. Men ou gon ti bagay ou di, m vle klarifye l byen. Ou di konsa ke yo pa pral takse sou kòb la. Kòb ke yo fè sou taksi a, kòb ke yo fè nan lwaye a. Men sa se si yo te deklare l an Ayiti, yo peye taks sou li. Bon, sa se yon lòt pè de manch paske m pa rantre nan fiskalite ayisyèn le plis ke posib, m eseye rantre nan kijan ke gouvènman ameriken pral jere dosye a. C'est un fait ke si w fè yon kòb an Ayiti, li repòtab a gouvènman e ayisyen. Si w peye taks sou kòb sa a an Ayiti, lè w ranpli tax return ou pou DGI a la fen de lane, taks ke w peye a, ou pase resi a ban mwen, kounye an m pran yon kredi pou ou lan return ou, paske Ayiti è sinyatè avèk Lèzetazini, sa yo rele pa gen doub taksasyon. Ou peye 100 000 dola an taks e an Ayiti, si w dwe 150 000 dola Ozetazini, 100 000 dola Ayiti a redwi kòb ke w te fè an Ayiti a, donk ou dwe 50 000 Ozetazini. Se ke m vle di pa la, si w gen yon kòb, yon kont an bank, se yon kòb ki jenere, ki pa income, se sa yo rele passive income, yon kòb ki akimile ke w te deja deklare, se enterè a ki taksab Ozetazini. Si kòb la gen 20 dola, 30 dola, ou repòte l ba gouvènman ameriken. Se tankou lè w gen yon kont an bank isi, se yon kòb ke ou sere. Kòb la pa taksab, se enterè a ki taksab a nivo ke li a. E si w gade byen, lè labank ann Ayiti ba w yon kont an bank, ou wè gen TCA, gen frè, gen taks. Tout sa yo dediktib Ozetazini. Men moun yo pa konn sa. Kounye a, yon senp biznisman ki isi, k ap degaje l ann Ayiti, ki gen 2 kont an bank, li pa konn ki pwoblèm ke sa pral kreye pou li avèk fiskalite e amerikèn nan. Bon, ou konnen tan nou kout. Sijè sa a, m gen lenpresyon nou ta ka fè 3 jou ladan l. Men kanmenm, m panse nou gen yon ti mesaj pou nou pase bay popilasyon ayisyèn nan k ap viv isit, se si w pa t gen kontab, al pran yon kontab. Yon vre kontab ki pou ba w bon konsèy. Sa se premye bagay la. Se premye bagay la. E ou konnen m toujou konpare jan de bagay sa avèk lè yon malad al pran yon asirans. Se sa. Li toujou vle kache sa l te genyen pou l pa peye twòp kòb. Men jou l pral mouri nan lopital la, li bay tout verite epi asirans lan di l li p ap peye l. Donk la, se pa moman pou Ayisyen ap kenbe ti bagay nan dyakout yo, yo pa vle pale koze yo. Fò nou met tout bagay la oklè bay kontab la pou ke dosye nou ka kòrèk. M panse sa se yon mesaj pou nou ba yo. Wi, sa se yon mesaj ki trè enpòtan, jan w di l la, paske bank yo pa gen lechwa. Pou bank yo fonksyone sou teritwa e amerikèn nan, y ap oblije bay enfòmasyon an. E yo sipoze kòmanse kolekte enfòmasyon yo le premye janvye 2014. Ok Pierre, n ap pran yon ti poz epi n ap retounen ankò. Ok. Imaginart Media Productions, marketing at its best. Donk Pierre, gon lòt dosye m panse fò nou wè li. Ann pran egzanp yon moun k ap travay isit, ou konnen Ayisyen yo gen 2, 3 djòb pafwa, wi yo voye kòb pou fanmi yo, men an menm tan yo toujou gon ti kòb y ap mete sere ann Ayiti, paske nou konnen tout Ayisyen ki pa bò isit ap reve lè y pral tounen lakay yo. Donk èske ou ka eksplike moun sa a ki dispozisyon pou l pran pou l asire l ke l pa gen pwoblèm avèk IRS? Bon, il faut que moun sa a gade depi konbyen tan ke l gen kont lan an bank. Paske si ke l pa t janm deklare kont lan, deklare l imedyatman ka kreye pwoblèm. Donk fò l pale a kontab li pou l wè kijan li pral retwoaktivman di kontab la men kont lan, men kote l te ye. Si kont lan pa t gen okenn enterè sou li, se yon checking account, yon pure checking account, pa gen penalite. Ou gen dwa ale 6 zan an aryè, ou repòte kont lan. Gouvènman an gen yon jan l ba w pou gen kote espesyal pou fè l. Mentnan, si kont lan te gen enterè sou li, se la danje a. Depi gen 1 dola denterè sou kont lan, gen lòt lwa kounye a, gen penalite. Se danje a pou chèche yon kontab ki konn sa pou l fè pou ou, ki jan l pral jere penalite yo. Paske penalite yo ale de 5 pousan jiska 50 pousan kòb ki lan kont lan. Se pa, se la danje a. Pa, non, non, non. Kòb ki nan kont lan. Pa enterè a. Si w gen 100 000 dola lan kont an bank lan, gouvènman ameriken ka penalize w jiska 50 000 dola. Ki vle di 50 pousan kòb la ki lan kont lan. Se la ke lwa trè, trè di, ke nou panse ke gouvènman te ka pli fleksib pou ba moun yon chans pou vini. Men, tèlman yo bay 3 amnisti e prezidan Obama bay 2 amnisti, pa prezidan Obama, e moun ki an chaj e IRS yo, yo panse ke kounye an ke moun yo di e IRS, si w kapab, vin dèyè m. Donk, mesye yo kounye an durci pozisyon yo. E lan bidjè 2013 ke prezidan Obama pral voye ba Kongrè ameriken an dan kèlke jou, penalite a taks ke yo pral kolekte dan le mond antye yo fè pati de bidjè a. Donk nèg yo gentan konte ni poul yo, ni ze yo avan menm kòb la gentan rantre. Donk, e se ki è la, gouvènman ameriken depi sou prezidan George Bush e sou prezidan Obama, yo dispoze kòb pou ouvè biwo IRS dan le mond antye. Deja gen biwo dan anpil peyi. Senp egzanp, aktyèlman la, IRS te mete yon data deyò kote yo bezwen hire Ayisyen ki pale kreyòl, fransè, pou y al fè de misyon espesyal ann Ayiti pou IRS. Chanm lan te resevwa, Chanm de Komès Ayisyèn nan te resevwa e avi a. Nou pase l deyò. Gen moun nou konnen ki deja fè aplikasyon. M t al ann Ayiti gen petèt 3, 4 semèn de sa. Anndan anbasad amerikèn nan, tout mesye IRS yo la. Tout DA yo deja la deja. Criminal Investigation Department IRS la la. M pa la pou m fè pèsòn pè, men se yon reyalite l ye. M al Nikaragwa m wè l, Gwatemala nou wè l, Panama nou wè l. Se pa Ayiti sèlman, se lemonn antye. Donk, ke l'on veuille ou pas, gen yon mekanizm kijan pou repòte l ba gouvènman ameriken an. Donk, se bò kot ki moun ke w pwale pou l kapab jere dosye a pou ou e pou pa kreye plis pwoblèm ba tèt ou a se moman. Donk, gen yon bagay k ap fèt ann Ayiti, m panse l trè enpòtan, paske m si ke gen anpil Ayisyen ki deyò a ki t ap sèvi avèk li. E depi kèk tan ann Ayiti, anpil nan bank yo ap ofri de depo a tèm, men avèk de enterè trè elve, paske yo te bezwen cash an US. Se sa. Donk, sètadi ke si ou se yon moun ki pa bò isit, ou te wè, ou te pran opòtinite sa a, fò asire w ke w deklare kòb la. Paske sinon, enterè sa yo k ap bay ki pa minim, 1, yo sijè a taks, e 2, si w pa deklare yo, ou gen de penalite. Bon, ce qui est bon, c'est que si ou te di kontab ou, men enterè a, si w pa t repòte kont lan, gouvènman ameriken ap bliye l, paske yo wè ke w pa t kache kont lan, ou te deklare enterè a. Men lè w pa deklare enterè a, ou pa deklare kont lan, se lè sa a ou fotif dè de kote. Ankò, si kont lan pa gen okenn enterè sou li, se sa yo rele yon checking account. E m vle si ke moun yo konprann sa, paske gen anpil checking account ke m wè lan kliyan m ki ann Ayiti. M jis repòte kont lan retwoaktivman pandan 6 an ou depi l te la pa gen penalite. Men depi gen 1 dola enterè sou nenpòt ki kont, pale a kontab ou, fè l wè kijan l pral jere dosye a pou ou, paske kou bank yo kòmanse pase enfòmasyon an ba gouvènman e ameriken, w ap wè IRS pral voye yon lèt pou ou. E lèt la, yo gen dwa ale back depi 2012, 2011, otan ke yo vle. N ap pran yon ti break e n ap tounen talè. Mesye Pierre Saliba, etan ke yon moun ki envesti nan biznis, ki gen yon estrikti finansyè, m wè yon tip de kontab devan mwen, men èske se menm kontab sa yo ke Ayisyen komen yo ap sèvi? Paske twa ka Ayisyen, ou konprann, se nan bagay tax return ki nan tout kwen yo la, ke yo al fè taks yo, ti bagay y ap chèche bon mache. Donk, m vle ke nou klè, wi, paske fò l byen konprann. Responsabilite a li pou kontab la, men l pou ou tou, paske si kontab la pa mande w sa e ou pa deklare l, se pwoblèm pa w, non? Pierre, e m pa janm vle minimize pwofesyon. Se mon tanperaman. E kontab se kontab. Men la majorite dè kontab pa touche tax return ki soti an deyò dè Etazini. E gen yon fòmilè gouvènman ameriken an ban nou pou nou poze moun kesyon. Donk, pou chita avè l pou poze moun nan kesyon, li pran plis ke pafwa 15 a 20 minit. Se sa yo rele debrief moun nan. Lè w al fè yon tax return an 5 minit, pa gen jan kontab la ka poze w 40, 50 kesyon pou l konprann ki vi w, ki biznis ou, ke se pa isi sèlman ke w ap fonksyone. Donk, se reyalite a li ye. Se pa tout kontab ki ka touche yon tax return kote ke ou gen income an Ayiti ou an Frans ou an Gwadloup. E se de menm, si m al e an Ayiti, m pa pral touche tax return an Ayiti. M pral bò kote yon kontab ki an Ayiti pou ede jere dosye a avèk mwen. Donk, m pa expect kontab ki la, ki lan kominote a, la majorite lan yo pa touche dosye moun ki gen kòb an Ayiti oubyen k ap fè biznis an Ayiti oubyen ki gen rental income in Haiti. Yo pa touche dosye sa yo. Sa n ap di kominote a la, se nou menm ki pou asire nou pou nou di moun k ap fè tax return nou ke nou gen kont sa yo. Pa tann yo poze w kesyon an paske yo ka pa reflechi pou yo poze w kesyon an menm. Donk responsabilite a se sou nou pou nou asire nou ke nou kòrèk. Se byen sa nou vle fè yo konprann. Se byen sa pou nou fè. Nou pa la pou nou fè pèsonn pè. Se yon enfòmasyon ke nou vin pote ba kominote a. Paske lè w gade danje a, anpil moun ki an Ayiti, ki gen biznis e an Ayiti, e ki se rezidan, ki pa ameriken, yo pa konnen pou yo repòte kont lan ki pou yo menm file return pou gouvènman ameriken. Yo vin konnen ki lè pou yo file an return, se lè timoun yo pral lekòl Ozetazini. Yo bezwen ranpli FAFSA pou yo. Yo bezwen ranpli financial aid. Premye bagay ke yo mande w, se yon tax return kounye a. Donk kounye a la, moun nan pral kreye yon tax return retwoaktivman. Nan kreye return nan, li vin kreye plis pwoblèm pou li. Paske kounye a, lè w ap ranpli FAFSA, gouvènman an ba lekòl yo dwa pou yo fè w siyen yon fòm, otorize yo pou yo tcheke si return ke w ranpli avèk lekòl la, se return sa ki lan databank IRS. Donk, lè kounye a w te ranpli yon fraudulent tax return, 2, 3 zan retwoaktif, lekòl la kounye a, ou ka gen pwoblèm a lekòl la. Yo ka menm mande w pou w retounen kòb ke yo te peye pou timoun nan. Se yon reyalite li ye. Lè kounye a ou an Ayiti, ou rantre isi, ou vin bò kote yon moun, moun nan, ou pa di moun nan se an Ayiti ke w ap travay. Ou di moun nan, m fè 10 000 dola salè, 20 000 dola. Moun nan toujou assume, assumption an se ke moun nan fè income lan Ozetazini. Paske anpil nan moun sa yo gen yon moun ke yo desann lakay yo, yo bay adrès Miami, yo bay yon adrès Miramar, Little Haiti, nenpòt ki kote. Kontab la pa konnen ke kòb sa se an Ayiti ke w genyen l. Donk li ranpli return nan pou ou kòmsi w t ap travay Ozetazini. Se konplètman fo. Kòb la se an Ayiti ke ou fè l, gen de kòb, gen yon jan pou yo ranpli pou ou. Mentnan, ann ale un petit peu plus loin. Yo ba w yon kredi pou du fait ke w ap travay an deyò dèzetazini. Pou an 2012, premye 92 000 dola ke w fè an Ayiti a pa taksab pou 365 jou. Ki fè, dizon ke w te fè 6 mwa an Ayiti. A pati de se moman, kredi a a 46 000. Konbyen moun ki fè 92 000 dola an Ayiti? Li trè minim. Donk, moun sa pa dwe IRS lajan. Men, du fait ke l pa ranpli, du fait ke l pa deklare kont yo, se penalite yo kounye an ki vin gwo mòso a, ki vin akimile. Moun nan pa ranpli return pandan 3 zan, pandan 4 an, pandan 5 an. Yon sèl jou, li rive la, l al bò kot yon kontab, li vle ranpli return pandan 3, 4 an. Se pa konsa ke ou ka fè l. Gen yon pwosesis pou fè return 3 zan retwoaktif, 4 an, 5 an. Se danje sa ke ou pral wè lè bank yo kòmanse rapòte kont an bank yo, moun yo pral kouri vin la pou vin ranpli return 6 zan retwoaktivman. E yo pral kreye plis pwoblèm ba yo. Gen yon mekanis ke IRS met an plas pou rantre, pou fè return retwoaktivman. So, al jwenn kontab yo, al jwenn yon moun ki konnen pou eksplike yo kijan pou yo fè yo. Paske se la ke nou pral gen pwoblèm. Bon, li klè de sa w di a la, ke moun ki pli a risk yo pral, an jeneral, alien resident, paske se de moun, yo pa gen gwo biznis, yo pa gen gwo estrikti, yo tout yo gen ti bagay y ap jere nan peyi dorijin yo. Donk, se pa de taks ke yo te dwe, men le fèt ke yo pa t fè li, kounye an se penalite yo pral dwe, se penalite yo pral fè yo du tò. E m te an Ayiti kèlke semèn de sa, prè de 98 pousan moun k ap travay an Ayiti ki rezidan ou ameriken pa dwe IRS kòb. Yo deja peye taks yo an Ayiti, lan DGI. Yo pa ka ba w yon refund Ozetazini sou sa ke ou peye an Ayiti. Men si kounye an ou gen rental income, gen tout bagay sa yo, li vin akimile. Anpil moun pa konprann ke kòb ke w genyen Ozetazini an, ou pa melanje l avèk kòb ke w genyen an Ayiti a. Kòb ke w genyen an Ayiti a, ou pa melanje l avèk Etazini. Se de income separe, men ki anndan same, menm tax return nan. Paske kredi ke w ka pran Ozetazini, ou pa ka pran l an Ayiti. Kredi ki an Ayiti yo, ou pa ka pran l isi. Men ou ka offset tax ke w ap peye Ozetazini avèk tax ke w peye an Ayiti. Si w te peye deja TCA sou enterè kòb la, gen jan pou redwi l. Si w te peye bank fees an Ayiti, gen jan pou redwi taksasyon isi. Donk, fò w chita avèk yon moun ki konprann, asireman pou l ka ede w fè sa pou fè a. Men pa vin a la lejè di, m pral ranpli 3, 4 an lan menm ane a, menm kote a gouvènman pral wè ke w pa t ranpli return pandan 3, 4 an, li pral poze w kesyon. E l ap poze w kesyon. Donk, Pierre, ann asire nou ke w gentan bay enfòmasyon pa ou, oka ou si moun gen plis kesyon, yo ka rele w dirèkteman, paske m kwè ke telefòn nan pral sonnen. Bon, si moun gen plis kesyon, se trè fasil, yo ka sonnen lan ofis la, 305 365 11 11. Se yon nimewo ki trè fasil. 305 365 11 11. Menm si m pa rele w le menm jou, m ap retounen w apèl la kanmenm lan 24 è. Ofis la gen moun ki pale franse ladan, yo pale anglè, pale kreyòl, y ap toujou ban m mesaj la. E si ou rele de trè to le maten, pa gen moun la, m gen voicemail mwen, kite l, chak maten lè m antre, m reponn tout apèl mwen. Le swa, avan 8 è, m reponn tout apèl mwen. Donk, ankò, nimewo ofis la, se 305 365 11 11. Donk, n ap byen tande, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen enkyè, men fò nou konnen. Chèche yon kontab de pwa, al wè li, bay enfòmasyon an, pa kenbe, paske se pou nou l ap travay. M remèsye nou pou aswè a, e se yon sijè n a gen dwa reprann ankò yon lòt lè. Merci beaucoup pour l'invitation.